Lè w ap fè advertisement ou se bagay studio, se bagay TV ou bay. M t ap di w tcheke Stanley Louis. Stanley Louis t ap chaje w, epi l t ap di w men sekrè a. Yon Apple laptop, yon miksè pou 100 dola. Men non. Anpil nan nou se modèl moun ki te monte la, ki site non Stanley Louis, san nèg la pa nan kont avè w. Men w ap gade majorite pastè, tout fè ti app yo la, y ap byen pase. Ou konn poukisa? Yo just rele Stanley Louis. Kòman w chaje pou w update yon studio pou mwen? Paske m gon emisyon evanjelik m ap fè, men sa babay. Stanley di men ni. Stanley menm ale, lè moun nan di, a m gad Pè Jojo anpil wi, Pè Jojo toujou byen prezante sou nèt la wi, men tèl bagay, men dis, men dat. Men non, anpil nan nou se modèl moun la a. Anpil nan nou se modèl moun ki pa chire 3 ti malis anba a, ki vin la pou nou santi nou byen. Lide nou di nou nou site non moun nenpòt kòman. Paske deja nou pa yon valè. Nou pa konn sa ki yon valè. And yesterday, lè m ap gade e mesye a kòman yo rele, Old Dog k ap chamaye, k ap kakaye, mwen just ri, ou konn poukisa m ri? Paske l akòde tout etikèt a tout fanm k ap fè efò nan kominote a. Ou konprann? Florence menm bagay la, Shelglo tout se bouzen. Men m di, anvan w ta rele yon fanm bouzen, w ta di fanm nan pase 50 nèg. Li pa t ap pi saj ke w rele manman w, manman, finalman konbyen nèg ou pase? Lè sa w t ap konprann poukisa yon fanm dwe pase nèg. Men non, ou taye menm twal mete sou tout fanm. E li menm oze ale l di w, a, ki djòb moun nan ap fè? Ou pa konn moun nan non. L ap siye bouda ti granmoun, epi l gon diplòm, l ap dis, l ap dat, bagay, salte e kout yo ye wi podyab. Sèl yon enbesil, sèl yon moun san sèvo ka pale konsa. Dayè w wè la blan an bay tout art yon valè. E gen de bagay la li vo al pran diplòm menm. Siye bounda ti granmoun nenpòt moun te ka siye bounda ti granmoun wi. Men blan an di w non, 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 non. Fò w gon lekòl ki bay kou a menm. Fò w gon lekòl ki bay kou a menm pou yo ba w yon diplòm, pou moun nan di w ou konn anmache bon watè ti granmoun, konn siye bounda ti granmoun pou m ba w yon djòb 17 dola. Sèl nèg sòt ki ka pale konsa. Èske m pral di konsa siye bounda ti granmoun pa anyen? Non! Gen de moun la k pwospere nan siye bounda ti granmoun. Gen de moun la ki viv ase byen wi nan siye bounda ti granmoun. Paske gon bagay nou pa konprann. Lè w gon case, yon ka espesyal kote ti granmoun nan di w a, pitit mwen yo p ap la non, yo pral travay, m bezwen yon moun dan lè, y ap antre ozanviwon de 10 è, m bezwen yon moun de 4 è de laprèmidi k ap fini a 10 è oubyen 11 è di swa. Ou gon special case. De mò ti granmoun sa pa janm mouri. Yo just bezwen moun anndan. Pandan w anndan ou chita, telefòn ou nan men w. Gen de ka spesyal ou genyen. Ou gad televizyon wi. Ou gad CNN, ou gad BET, ou alèz wi. Gen de ti case ou gen, granmoun nan konn mouri ou kriye wi. Ou di poukisa e pa t yon moun Ayiti ki te mouri pou tèlman w ap byen pase a ti granmoun nan, ou manje sa w vle. Paske granmoun nan se yon granmoun ki fin vann li fin achte, tout timoun li yo gentan travay. Paske se pou montre w pandan moun nan. Paske lekòl son pakèt bagay timoun. Timoun ou wè tan nou sòt pito nou fou wi. Lekòl min on pakèt bagay. Lekòl aprann ou respekte valè. Poukisa lè map fè live la la m toujou di Stanley Louis boss mwen. Se pa figi Stanley map achte. M respekte Tantann as a valè. Like m konnen ke gen de bagay lè m kole ladann m rele Tantann. Se pa pè m pè Tantann. M featuring a Tantann paske Tantann li menm an kalite de yon nèg ki timid, li bezwen elokans mwen pou fè mesaj pa m nan pase. Mwen bezwen sèvis Tantann pou m ka toujou klere sou Facebook. Men kòman nou fè kolabo? Even Jezi te fè kolabo. Ou panse Jezi pa t ka batize tèt li pou kò l? Non, li just desann nan Jouden an. L al jwenn Jan Batis, li di Jan Batis, vide de dlo sou tèt mwen pou m ka pran diplòm nan. Menm Jezi te featuring. Men nou menm nou tèlman bay pou la, nou tèlman pa edike paske lekòl se sèl kote ki montre w kòman pou travay an gwoup. Men anpil nan nou, nou pa t fè 2 jou lekòl, nou pa ka fè kolabo. E se nan pa ka fè kolabo sa ki rann ke nou echwe. Nou echwe nan tout sa n ap antreprann. Hein? Ou kanpe w di konsa, oh se yon koutye. Wi nan peyi w li se yon koutye. Men koutye kay blan ak koutye nan peyi w se 2 bagay diferan. Fò w gen yon biwo, fò w gen yon konpitè, fò w pase tès la pou leta ba w. Ou wè si w ta fè yon ane w pa pase tès la yo pran diplòm nan nan men w. Se sa k fè m di nou konsa. Gen de live se live moun sòt yo ye, pa al tande yo paske y ap rann nou pi sòt. Konbyen moun ki konnen nan peyi sa la? Paske 99 pousan nan nou la, se ekip analfanèt nou ye. Alò w panse si Machòdòk pa t yon analfanèt, li pa t ap ka ranje sòfwè l pou l fè jan m ap fè a la a? Gen de nèg si yo pa t yon analfanèt, yo pa t ap ranje estidyo yo la pou yo prezante kominote a. Bon, yo gen entansyon vrèman pou yo pwomote. Men yo se yon ekip analfanèt ki pa konn kòman pou yo sèvi a yon konpitè, sa vin rann ke, you know what? Shit! Si y ap sèvi a konpitè a, jan yo montre yo kòman pou yo sèvi a app la, App la kole nan men yo yon bon jou, live la fèmen. E ou konn wè sa tout jounen ap rive nan men yo. Pandan se tan mwen menm m ap fè live dèfwa pwomosyon an li kole. M nèp ale pou properties. Bwa nan mouda alouette, m dekole l kote m kanpe a. Sometime yo kole nou pa menm konn si yo kole. Le poukwa? Paske mwen viv. Mwen learn. Lè Wicked Stanley mete m chita l fè kou avè m li di m men kòman pou kreye tèl disk tèl dat tèl sesi. Men anpil nan nou, nou oblije chak jou se yon moun ki pou kenbe.